Mwen souvan di ke Ayisyen se yon pèp ki manke tolerans. Lè m kategorize pèp ayisyen an, gwoup moun mwen reyalize ki plis entoleran, malerezman se gwoup mwen fè pati de li a ki se kretyen yo. Sa poko janm rive w pou w wè kote yon madan marye kretyen ki divòse avèk mari l oubyen ki separe avèk mari l ap pale, menm si se pa de manyè jeneral, men kèk ladan yo, ou poko janm asiste kote youn ap pale de ansyen mari li, e vice versa, gason ki kretyen k ap pale de madanm li ki te pran desizyon divòse avè l, ou poko janm tande kote moun sa yo ap pale. Ou poko janm tande kote yon jenn fanm kretyen ap pale de yon mennaj ke l te genyen ki pou yon rezon ou yon lòt yo kite, ni pou gason an tou si l se kretyen. Anpil fwa ou santi ke y ap pale avèk yon espwa ke Bondye y ap sèvi an pral jete yon fleo sou moun sa a paske pou sa ki rive a. Enben, sa pa lontan de sa, te genyen menm bagay la ki te fèt tou pou Toya, yo gwoup kretyen ki atake li sou rezo sosyal yo, e un petit peu plus avant, aprè lanmò Da, moun ki te pi entoleran se te kretyen yo. Men semèn sa a m ap gade pou ka Jameson Innocent, se pa yon, mwen te konn mizik lan men m pa t konn atis lan, m pa t mete yon vizaj sou atis lan. Lè m ap tande pawòl de seri pastè, de seri kretyen k ap mande pou Bondye frape Jameson e nan pawòl yo, se pa pou di w ke anpil ladan yo ap espere ke Jameson ap byen kote l ye a. Men nan tèt yo se pou Bondye frape l, se pou Bondye lage yon fleo sou li, se pou l fè yon aksidan, se pou l malad jiskaske pou l wè se nan legliz pou l tounen. M ta renmen poze nou yon kesyon. Nan non Bondye ke n ap sèvi an, epi nou vle tout malè rive yon lòt moun, tou senpleman paske li pa nan mitan nou ankò jan l te ye avan? M pa fè diskisyon relijyon avèk moun, m pa fè diskisyon Labib avèk moun. Men genyen yon pasaj kote Jezi li menm li di, Gen anpil lòt mouton ki pa nan patiraj la. Èske nou janm panse a pawòl sa a? Oubyen èske nou janm reflechi, medite sou li? M sonje lè m te fin òdone prèt, mwen genyen yon tonton mwen ki se, ki te ongan, malerezman li mouri, paix à son âme. E lè m fin òdone, mwen ale fè premyè mès mwen pandan tan mwen nan zòn lakay mwen. Mwen al rann vizit avèk fanmi mwen, ok, enkliyan tonton m. E m sonje lè m rive nan lakou tonton m nan, tonton m di, men, m pa t atann ke w t ap vin wè m. M di, tonton, poukisa w panse m pa t ap vin wè w? Li di, bon, paske nou pa fè menm chemen. M di, non, tonton. Se tonton m mwen vin wè. Donk relijyon pap divize mwen menm avèk tonton m. Donk mwen panse ke gen yon gwo travay pou nou fè, patikilyèman. kretyen ayisyen yo, pou nou pi toleran, pou nou pi ouvè. Poukisa mwen di kretyen ayisyen yo? Paske mwen ap travay avèk yon kominote nwa isit nan Monreyal. M pa ka kontwole konbyen fwa, konbyen fidèl ki divòse avèk mari yo, se moun nwa ki sòti nan Karayib lan menm jan avè nou yo ye, ki vin ap di mwen, e priye pou èks mari yo, pou èks madanm yo ki malad. Hum. Aah, m jis transpoze l nan ka ayisyen, sitou kretyen nou yo. Nou menm ayisyen, kretyen, nou twò entoleran. Pandan anpil nan nou ap swete tout kalite malè tonbe sou Jameson Innocent pou ke l kab wè bonte Bondye pou l retounen an, mwen menm, mwen genyen on mesaj kontrè a sa ke nou genyen an pou Jameson Innocent. Mwen vle di Jameson, li pa premye moun ki desi de legliz, li pa dènye moun non plis. Chwa li fè a, m pa kondane l pou li. Sèl sa m swete, ke lapè enteryè ke l ap chèche an, li jwenn li. Paske lapè enteryè ke nou tout bezwen an, ke w se kretyen, ke w se vodouyizan, ke w se mizilman, ke w se, bon, ke w pa kwayan menm, lapè enteryè ou bezwen an, lè w jwenn li tout bon, ou viv byen avèk kreyasyon an, ou respekte lavi, ou respekte les lois naturelles, hein, anviwònman, ou respekte tout sa yo. E mwen ta prefere genyen plis moun nan antouraj mwen ki pa janm met pye legliz, men ki rive viv an amoni, ki gen lapè enteryè, ki viv nan respè kreyasyon an. Donk, Jameson Innocent, m pa ka di ou ki chwa ou te dwe fè. Men chwa ou fè a, ou fè li avèk anpil rekil, mwen kwè. Ke kè w kontan de chwa ou fè a. Ke ou jwenn lapè enteryè ke w ap chèche a. Ke lwa natirèl yo, kreyasyon an, an amoni avèk mòd de vi ke w ap mennen an. Paske mwen kwè Kreyatè a, ke nou menm kretyen rele Bondye an, tout kote genyen moun ki an amoni avèk kreyasyon an, m kwè ke li renmen sa kot li menm. Donk dikou, m pa pral jije w kondane w sou baz apatenans relijyez ou. Paske Kreyatè inivè a konnen kè nou chak. Li konnen kisa n ap chèche. E nou gen dwa pa fòseman jwenn li anndan legliz. Oke? Donk nou menm pastè ayisyen k ap modi nan non Bondye, kretyen ayisyen k ap modi nan non Bondye yo, m vrèman envite nou a regade ki kalite Bondye n ap sèvi. A regade ki kalite lafwa n ap sèvi, e nou genyen. Paske mwen, Bondye m kwè ladann nan, m pa kwè l se yon Bondye revancha, m pa kwè l se yon Bondye ki kapab vle malè pou moun, m pa kwè tou li se yon Bondye ki tèlman posesif. Li di si nou pa legliz la, li pap renmen nou, li pap pwoteje nou, li pap fè byen pou nou. Non. Il y a beaucoup d'autres brebis qui ne sont pas de cet enclos. Panse a pawòl sa a, epi nou menm, panse a lavi pa nou. M swete ke nan bò pa nou, nou jwenn lapè enteryè, men an menm tan tou, sispann ak kanpay de malediksyon sa, de mete yon etikèt, èske konpare Jameson a lè l te legliz, a jan l ye kounye a, sa yo, se pou mwen menm, se de bagay moun, de sibtèfij ki p ap mennen nou okenn kote e ki pa gen anyen a wè reyèlman avèk sa Bondye vle pou mwen, pou ou, pou Jameson, avèk pou tout kreyasyon an.